Mesye, ti jèn sa, misye epate m. Misye pran yon ekran tablèt, misye mete nan yon vye machin, menn. Vye machin ane 1900 konbyen, 2000 konbyen. Misye mete yon tablèt ladann epi lè w pral gade anndan machin nan w ap wè l tankou yon machin tankou dènye modèl yo menn. Yo, ti jèn nan gen kapasite, ti jèn nan gen kapasite. Timoun, yo di Ayisyen pa konn renmen sipòte, men timoun videyo sa a nou dwe pataje l. Pataje l, like li, pataje l, pataje l nan nivo gwoup ou kapab. Paske ti jèn sa a moun bezwen wè l. Kot nan kwen kot misye ye a moun bezwen wè misye pou wè ki travay yon nèg konsa ka fè. Konsa nenpòt moun ki gen machin ka pran kontak avèk misye pou pote bay misye mete tablèt, gade modènize machin nan pou ou menn. Misye gen yon jan l retire tout pyès, retire tout volan, retire tout bagay men tablèt la menn. Misye pral depoze la a nan espas sa w wè la a. Ou wè l pa fèt pou tablèt? Enben misye li menm li pral met tablèt ladan l. E tablèt la pral fonksyone depi machin start. Tablèt pral fonksyone, tablèt pral gen GPS sou li, tout bagay pral rèd. Yo, ti jèn sa, chapo ba pou ou baz mwen, chapo ba. Yo di Ayisyen pa konn sipòte men m pral swiv sa nan videyo sa la. M pral wè ki kantite pataj, ki kantite love yo pral kite anba videyo sa la pou misye. Men travay la. Wouch, manman, men travay la wi. Ooh, men travay la, men ni. Wouch, m renmen ti sin nan.